Ale chèche konnen ki metye ki genyen, ok? E, dayè, chache konn pwofil metye a pou konn ki jan de metye li ye, ok? Epi, gade si se yon bagay ke w ap renmen, al fè l. Pou w kapab pote kontribisyon pa w pou peyi w. Demwazèl sa a nou wè k ap radote sou ekran telefòn nan la, manzè se pitit Dimitri Vorbe, youn nan gran manm kraze peyi Dayiti a. Kounye a manzè pa wè ni de ni twa bagay pou l fè, li vin moute dèyè yon telefòn radote, pale kaka k p ap itil li anyen. Kòmsi ke li vin pran pèp ayisyèn nan pou yon pakèt moun ki egare, ki pa konn anyen ditou k ap pase. Vye fanm wouj sa nou wè la kòmsi k sanble avèk kaka joumou an, se pitit Dimitri Vorbe mwen di nou sa ankò. Nou wè k ap radote nan figi moun la. Manzè vin pran yon sijè kòmsi pwoblèm peyi Dayiti, e kòmsi m ka di pèp k ap viv nan Ayiti a pa konn anyen, ap di m vin aprann sesi, vin aprann sela, lè w rive Ayiti pou konn kijan pou viv. E metye pèp ayisyen pa gen nan men yo fè yo pa ka viv? Osibyen premyè pwoblèm peyi a se pa pa w. Premyè pwoblèm peyi a se pa pa w. Paske, vrèman 3 pwen ki pi enpòtan dan yon peyi, se agrikilti, edikasyon, epi sekirite. Men nou te gen Jovenel ki t ap panse la pou agrikilti an. Kisa papa w fè l? Papa w tiye l. Sa vle di, pwoblèm peyi an la se papa w. Pa vin di kòmsi kòmsi pèp la ki pa konn anyen, ki pa gen metye nan men yo pou yo viv, w ap di yo kounye a yo vin Ozetazini pou yo vin aprann sesi, aprann sela, lè yo rive Ayiti pou yo konn kijan pou yo viv. E sa k pwoblèm peyi a daprè w menm? Demwazèl ban m di w ti kal bagay, poze w. Gon pwovèb ki di sa k rate w, l ap pran pitit ou. Sa k rate pitit ou, l ap pran pitit pitit ou. Ou wè papa w? Jou pa l lan poko rive. Ou wè lè jou pa l lan rive a, w ap wè pwoblèm peyi a e te papa w. Ok? Ou p ap janm kòmsi vin pran vizaj pèp lan pou yon bann egare, w ap vin pale kekeke. Ok? Paske nou pa ka pran yon pèp, n ap fè l soufri nan yon sitiyasyon konsa. N ap fè pèp la pase mizè nan yon sitiyasyon konsa. Pèp la pa ka ret lakay li. Pèp la pa ka manje byen, li pa ka dòmi byen. Kounye a w vin pran pèp la pou yon pakèt egare, w ap vin di sesi, w ap pou yo al aprann. Pèp la, e metye yo pa gen nan men yo pou yo viv? Hein? Èske metye yo pa gen nan men yo pou yo viv? Ok, ban m pran yon ti kal trè senp ansanm avè w. Lè w vin touche pwen zam ke Ozetazini ap fè, se yon biznis li ye. Ann pran egzanp ki trè klè, yon peyi fabrike machin. Pa vre? Yon peyi fè machin. Tout lòt peyi ka achte machin nan peyi a. Paske m fè, peyi a fè machin nan se pou l vann. Ok? Etazini fè machin, fè zam, fè katouch. Li pa make detwi Ayiti sou li non. Ok? Li pa make ke m fè zam nan se pou Ayiti espesyalman. Se biznis. Pwoblèm nan, ann di se papa w k ap achte yo, voye bay lòt Ayisyen enpav parèy li ki pa gen anyen pou yo fè Ayiti, voye kraze peyi a. Pou peyi an ka toujou nan mal. Paske tout tan peyi a nan mal, papa w ap ka toujou byen viv sou do peyi a, sou do pèp la. Ok? Pwoblèm zam k ap antre an Ayiti a, se pa, li pa Ozetazini. Li se espesyalman papa w, avè w menm m ap pale. Ok? Li se papa w. Paske se li youn, se li menm li se youn nan moun pwoblèm peyi a. Pwoblèm peyi pa ti bandi sal sa yo wè k Ayiti, lè w ap di Izo, Lanmò 100 jou, e lòt vye nèg sal sa yo. Ou tande k ap kraze peyi a nan sitiyasyon sa, boule kay, sezi machin lapolis, tiye moun. Nèg sa yo pa yon ka nan pwoblèm peyi a non. Pwoblèm peyi a se nèg ki gen vès sou yo byen bòdè moun pran yo pou moun serye, k ap achte zam voye bay vye nèg sal sa yo Ayiti fè aksyon sa. Ban m di w yon ti bagay ki trè senp. Ayiti aktyèlman la, yon jèn ki pa antre nan bandi, se yon jèn, yon jèn m te ka di gen kapasite, gen vizaj, ki kenbe vizaj li, m pa kwè w ap konprann sa m ap di w la. M pa kwè w ap janm konprann. Paske Ayiti la yon sèl bagay tout jèn ka fè. Se antre nan bandi, kenbe yon zam, Pou ka manyen yon goud. Ou konprann? Jèn nan wè l p ap fè anyen la. Ou parèt la, ou di akèt, m ap ba ou ti malèt lajan sa. Kraze bout zòn sa pou mwen epi m ap ba ou zam, m ap ba w katouch. Kraze zòn sa pou mwen. An nèg la p ap pran ti malèt lajan nan men w epi kraze zòn nan pou mwen. Nèg la nan grangou. Nèg yo nan grangou yo pa nan travay. Depi nèg yo nan grangou yo pa nan travay, tout sa w prezante devan yo y ap fè yo. Paske yo nan grangou. Chen grangou pa jwe depi pèp la grangou, li grangou poto zam ba l ou di l fè sa mwen kraze sa mwen l ap kraze l. Pwoblèm peyi an se papa w k ap vini avèk kòb, zam k ap bay nèg yo pou kraze peyi a. Pwoblèm peyi an se papa w. Ki konsèy li voye pou papa l? Ann pale. Tande videyo sa. Kit ou fenk antre, kit ou antre nan Biden, kit ou pase pa Meksik, kit ou pase pa Chili, kit ou an Repiblik Dominikèn, kèlkeswa sa l ye a, pèp la konprann tout sa k ap fèt yo. Dyaspora ayisyèn. Je pèp la te fèmen, ann di je pèp la te fèmen espesyalman. Je pèp la te fèmen paske gen anpil bagay ki t ap fèt, pèp la pa t janm okouran de yo. Pèp la te ka panse e dirijan, on egzanp, on moun ki moute sou pouvwa la, li ka panse se li sèlman k pwoblèm peyi a. Ou sèlman tande y ap fè grèv, de moun ki sou pouvwa pou bay pouvwa, pou bay pouvwa. Paske lè Jovenel te la, mwen raple m ke pèp lan vre pa t konprann sa Jovenel t ap fè. Tout sa se tounen se yon grèv nan kò Jovenel pou l ale. Se yon grèv nan kò Jovenel pou l ale. Kounye a, pandan Jovenel, yo, papa w, youn nan nèg ki tiye Jovenel yo, pandan yo fin elimine Jovenel, se kounye a pèp la wè ke Jovenel te enpòtan pou yo. Espesyalman avèk travay sa k ap fèt nan Wanament lan la. Ou konprann? E kounye a pèp la wè ke Jovenel te enpòtan pou yo. Moun ki ranplase Jovenel la, kounye a pèp la wè ke se youn nan moun ki tiye Jovenel yo. Men pa enkyete nou. Pa enkyete nou. Pa nou ap vin dèyè. Pa nou ap vin dèyè. Mwen m ka pa ka fè nou anyen. On lòt ka pa ka fè nou anyen. Yon lòt ka pa ka fè nou anyen. Men gen youn k ap vini k ap vrèman pi di. Ki p ap dakò ke sitiyasyon, mizè ke n ap fè pèp lan pase a, mizè ke n ap fè peyi an pase a, k ap fini ansanm avè nou. Make sa nan yon bwat k p ap janm tonbe.